Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè w ap gade videyo a. M espere nou anfòm nan non Granmèt la. E a note ke ou sou Kè Pwòp, chanèl k ap ede w ekilibre relasyon amourez ou, ede w jere tout pwoblèm, tout sa k gen rapò ansanm avèk e lakin ke w ap rankontre chak jou nan vi w. Donk pa ezite klike ti pous ble a epi kòmante, e si w nouvo sou chanèl la, pa ezite abòne epi aktive ti klòch la yon fason pou w rete okouran lòske nou pibliye yon nouvo videyo. E san n pa pran tan jodi a, n ap travèse nan 2 erè oubyen movèz abitid ki ka kraze relasyon w byen rapid. Premye erè oubyen movèz abitid la se sa nou rele nayivte oubyen neglijans. Donk se youn nan bagay ki ka kraze relasyon w byen rapid epi trè fasil. Kisa nou eksplike pa nayivte oubyen neglijans? E poukisa li se yon erè? Le pli souvan, depi moun nan fin renmen ansanm avèk moun li ansanm avè l la, donk li tou mete nan lespri l li pa gen anyen ankò pou li fè paske li gentan jwenn sa li te bezwen an. Ditou pa. Yon relasyon pou l rete ekilibre, li mande dè abitid, li mande kòmsi, li mande pou fè de sakrifis, pou bay moun nan tan, pou ede l jere kòmsi tout sa l te ka ap jere yon fason pou ekilibre relasyon ansanm avèk li. Donk, lè w vin soti nayif, ou soti kòmsi m te ka di l tankou yon moun ki pa bay anyen regle anyen pou li. E nan moman sa li menm, moun sa li menm k ap chache atansyon, ki te met nan lespri l relasyon li gen ansanm avè w, relasyon li gen ansanm avè w la, li t ap chèche kòmsi ansanm avè w la, se yon fason kòmsi pou l te mete kè l alabri, pou l te mete nanm, pou l te asire nanm li, pou l te kòmsi asire l ke li renmen. Donk, imedyatman ou menm ou vin renmen ansanm avèk moun sa, ou vin soti tankou yon moun ki nayif, yon moun ki neglijan, ou neglije moun sa nan tan, ou neglije moun sa nan afeksyon, ou neglije l nan abitid ou sipoze ba li, imedyatman moun sa li menm li jwenn yon lòt moun kòmsi ki chwazi ba l tout bagay sa yo, se si ke l ap vole, e menm ke l te renmen w pase vi l, malgre moun pa ka renmen w, yo p ap janm renmen w plis ke tèt li, donk, menm ke moun sa te renmen w tankou l te ka renmen tèt li, imedyatman l jwenn yon moun kòmsi k ap ba l sa w pa ba li yo, ki pa neglije ba li, ki pa nayif nan sans sa, kòmsi ki pran tout sa moun sa merite li menm kòm e pou l ba li l kòm, kijan m te ka di l la, kòm abitid. Donk, moun sa li menm li pral chwazi mete l nan yon pozisyon sakrifye tan l pou moun sa. Sakrifye tan l pou moun sa. Ok, so, bay moun sa plis afeksyon, montre moun sa li santi l alèz bò kote l. Ou menm ki nayif, ou menm ki neglijan, w ap pèdi pa w la. Poukisa? Paske moun sa li menm li pral bay lòt sa plis abitid pase l. Ok, donk, se pa sèlman lè w ap koze ansanm avèk yon fi, oubyen lè ou bezwen yon fi oubyen ou bezwen yon gason, donk pou montre w atiran, yon fason pou montre kòmsi ou renmen kòmsi ou renmen moun nan, pou montre l li enpòtan pou ou. Non, non, gen de bagay ki enpòtan apre ou fin kòmsi gen moun sa, fòk ou ka konsève moun sa. Donk, nayivte oubyen neglijans se premye grenn erè e youn nan pi gwo erè ki ka kraze relasyon. Donk, movèz abitid oubyen erè, nayivte oubyen neglijans se youn nan yo. E dezyèm erè la se siseptib ak jalouzi. E poukisa mwen mete siseptib ak jalouzi? Paske lòske moun nan siseptib, l ap vin fè de jalouzi san rezon. E de jalouzi san rezon li menm pral mennen de diskisyon banal, de diskisyon san fon. Depi gen diskisyon san fon, tout tan nou nan diskisyon, tout tan nou nan pale anpil, donk nou pa janm ka antann nou nan yon relasyon, se si ke l ap kraze. Poukisa? Paske pa gen antant antre nou. Nou pa konekte, pa gen yon entèkoneksyon antre nou. Sa vin rann ke youn pa fè lòt konfyans. E malgre yo souvan di jalouzi se yon prèv damou, m ap demanti anpil moun sou pwen sa. Poukisa? Paske jalouzi pa prèv damou, ok? Depi yon bagay chwazi mete w nan dout, bagay la chwazi kòmsi m te ka di w lan, mete w nan konfizyon avèk lespri w, moun nan, bagay la ka separe w avèk moun ou renmen an, donk sa li menm li pa prèv damou, ok? Jalouzi se yon mank de konfyans ki kreye jalouzi, ok? Donk, jalouzi avèk siseptibilite se dezyèm erè oubyen movèz abitid ki ka kraze relasyon lan. So, kisa l ye? Ou pral chèche fè moun sa plis konfyans ou nan li menm. Ok, evite kwè nan sa moun ka di. Evite kwè kòmsi nenpòt ti bagay ka blese w, retire sa yo lakay ou. Donk, evite fè de jès banal, kòmsi de diskisyon banal. Poukisa? Youn nan bagay mwen swiv anpil, se ke lè moun yo fè sa yo rele silans radyo. Lè yo fè silans radyo, sitou sa soti souvan lakay fi, ok? Donk, li pa bon, ok? Kèlkeswa sa ou te ka jwenn kòm enfòmasyon sou moun ou renmen ansanm avè l la, li t ap preferab ke ou rele moun sa, ou pale ansanm avè l, ou di l, a, men sa, cheri, men sa m tande, èske se vre? Ban m yon enfòmasyon de sa, tèl bagay fèt tèl mannyè. So, pou moun sa li menm li chwazi eklèsi w si toutfwa li renmen w vre. E se la tou ou pral wè ki nivo lanmou moun sa li menm li gen pou ou. Ok? Donk, evite kòmsi kwè nan tout bagay yon fason pou pa bay tèt ou pwoblèm, pou toutan ou pa nan ap panse kòmsi pou ap fè de jalouzi, ok, pou ap fè de zaksyon banal, de diskisyon banal. So, jalouzi ansanm avèk sisèptibilite se grenn bagay ki ka kraze relasyon aprè nayivte avèk neglijans. Ok, so, mete w disponib pou moun ou renmen ansanm avè l la, sa e konsèy. Mete w disponib pou moun ou ansanm avè l la, toujou la pou pale ansanm avè l, toujou la pou ba l abitid nan ti tan kòmsi ou genyen pou pase ansanm avè l la, fè l santi li alèz, fè l santi kòmsi li gen enterè pou l viv ansanm avè w, fè l santi li gen enterè pou l rete bò kote w, e fè l santi li alèz lè l bò kote w. Pa kwè nan sa moun ap plede di. Donk, de preferans, lè ou tande, chwazi rele moun sa, chita pale ansanm avè l, ok, yon fason pou ka pli klè de sa k ap pase deyò a, ok. So, evite fè diskisyon, evite kòmsi pale anpil. Donk, w ap wè kijan relasyon ap ekilibre, relasyon ap vini on top. Vwala, se te 2 movèz abitid oubyen sa nou ka rele erè ki ka kraze relasyon byen rapid. Pa bliye ou sou chanèl Cœur Propre, chanèl k ap ede w ekilibre relasyon amourez ou. Pa bliye abone epi aktive ti klòch la pou w resevwa tout sa nou pibliye yo. E n ap rankontre yon lòt fwa nan yon lòt videyo ki pi apetisan. Tchaw tchaw. Mèsi tout moun. Kwaze yon lòt lè nan yon lòt videyo ki pi apetisan e pi good. Tchaw tchaw.